Pral gen zen nan vil la. Vwazen, konbyen mwen? Vwazen, ou prèske fin kraze ti boutik la nan menm. Wè bò sa, bò sa prèske pa gen anyen ankò. Vwazen, depi m ap peye, w ap peye tout lajan w ansanm. W ap pede ban m pawòl, e paske m vin achte lakay ou, fò w ap pale m konsa. E chak jou ou di menm pawòl la, vwazen. Ah, vwazen, m pa konbyen mwen? Sa w vle? Bagay la pral grav wi. On pwazon m vin achte la wi. Yo pa vann timoun bagay sa yo non ti cheri. M pa timoun non mesye, gwosè granmoun konkou m janbe lari pou kont mwen m timoun. Sèl bagay, fò w pa al jwe nan tè, fò w pa met men w nan bouch ou lè w pral avè l, fò w pa al lage l nan men pitit lòt moun yo tou. E pa vann w ap vann? Ba, wi e granmoun mwen vann bagay sa yo. Ou on timoun mwen ye. Ti kanal ou fèt deyò, ou gen dwa pa timoun vre. Tann mwen la. Pou yo mande moun nan achte yon bagay, l ap poze w kesyon. Ti cheri, ou konn sa l fè a pwazon an? M pa konnen non. M ap goute l devan w la pou m wè si l bon. Retounen nan kòk ou tande. M ap goute l devan w la pou m wè si l bon. Koze k gen isi? Koze isi yo anpil.